Men tande, gade moun ki bò kote w la, di l fokis, fokis. Paske m pa ka konprann fenomèn sa, kòman moun nan fè mouri epi yo rele l li pete tè a, l monte. Li monte. Kòman? Eksplike m fenomèn, m pa konprann. Ok. M pral di yon bagay ki trè fò la. E kèlkeswa wangatè, kèlkeswa malfetè k ap swiv mwen, l ap konn sa m ap di a byen. Ou wè pafwa, yo leve moun nan a tout kò l nèt. A tout kò l nèt? Tout kò l. Jan l te, jan l te antre anba tè a. Jan l te ye a. E sa k fè, gen moun ki gen moun mouri, li konn sa byen. Tande wi, tande, tande. Li konn sa byen. Li toujou a la siveyans. L ap siveye nèg k ap bouche kav la. Kòman? Wi. Ou wè gen moun ou wè k mouri, m te di sa jedi a, li pa mouri vre. Yo toudi lespri l. Yo voye yon lòt espri vin domine espri pa l la. Sa vle di espri pa l la pa ka fè anyen. Le Psaume 91, espri lapès. Lapès. Ebyen, se sa k fè, w ap wè, lè moun sa mouri, se sa k fè, pafwa yo konn mande w pou antere l rapid. Ou la? Pafwa, gen moun, tande sa m ap di a byen wi. W ap wè gen moun ki mouri nan aksidan. Gen moun ki mouri nan aksidan. Jan l fè aksidan pou al antere l touswit. Pou yo ka leve l a tout kò l. Ou konprann sa m di a? Kòman ou fè leve l a tout kò l la? M pa konprann. Kòman? Ok. Yo bat pou al antere l rapid. Depi lè kò a li soti nan mòg la, depi l nan mòg la, li konsève. Lè l rive nan kav la, malfetè a pa pran anpil tan pou l al pran l. Li pa konsève ankò? Li pa konsève ankò. Si l pa kouri al pran l, l ap pase a la pouriti. Eskize m pou eksè de langaj. Li pran l rapid. Rapid li pran l, pran l pran l nan, ou wè l pran kò a l al avè l. E sa k fè gen de moun ki di yo. Li fè l mache menm? Mache. Gen de moun ki di l konn kwaze avèk moun. Moun ou kwaze a sètènman kò l yo pran kò l. Ou la? E pa de lespri. Gen de moun ki di l wè entèl vizibleman, wi sètènman. Sètènman ou wè entèl ap mache, wi sètènman ou wè l ap mache. Sa vle di espri sa k te peze a, yo retire l. Epi li menm li gen vrè kò l, epi pou l ap mache. Sa vle di, yo voye yon espri peze nanm pa l la. Peze nanm pa l la. Li pa gen aksè pou l di anyen. Kounye a, imedyatman kounye a la, yo retire lespri sa epi yo voye nanm ni sou li. Yo voye nanm ni sou li, kounye a l ap mache ak kò l. E tout manm yo ki te paralize a, yo pèmèt nanm yo. Paske se espri a ki te pèmèt nanm yo paralize. Yo demoli. W ap wè, gen de moun ou wè, li santi kò l kraze, ou wè l tou mouri. Se espri a ki gentan kraze kò l lontan. Hola? Gad moun li bò kote w la, di l Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. Anmwe! Ayisyen!